Bonjou, bonswa, sa se ti travay nou t ap fè pou maten an la. E mezanmi, se menm jan m toujou di l, m ap toujou di l ankò. Nou deja wè ki jan de travay ki gen la. Kòman kay sa yo prale, kòman yo p ap ale. Ok, n ap gade sa se pla tè a. Konprann? Sa se yon enjenyè ki lòt bò a la. N ap gade, se yon konpayi ki la. Konprann? Se yon konpayi ki la, k ap travay, k ap fè kay pou moun rete. Kay pou moun lwe. Konprann? Tout kay sa yo, ou mèt ap gade tout sa w ap gade la, Ayisyen k ap fè yo, bòs. Tout sa w ap wè la, Ayisyen. Ebyen, se menm jan m ap di nou sa. Preparasyon k ap gen Ayiti, nouvo preparasyon k pral gen Ayiti a, m ta renmen pou tout ti jèn k ap viv Ayiti, pou tout jèn travay, pou yo jwenn bagay pou yo fè. Ok? Ou menm ki kontan videyo yo, m toujou ap poste yo, se pa neglije abòne, pataje l pou plis, paske m gen anpil bèl pwojè ke m ap prepare la e pou m pote pou nou, ok. Men m swete nou ede m grandi silvouplè, nou se Ayisyen, ede m grandi, paske yon jou konsa se pou Ayiti m pral fè videyo sa yo. Se Ayiti tout videyo sa yo pral fèt. Paske m gentan konnen o non de Jezi ki gen tout pouvwa, Ayiti gen pou l soti nan lanfè li a. Ok, mèsi. Si w te renmen ide videyo a, ba yon like.